Sante, dosye kowonaviris, 50 milyon de dola ameriken debloke pou kèl aksyon? Ayiti Sante, dosye kowonaviris, 50 milyon de dola ameriken debloke pou kèl aksyon? Les analyses et commentaires dans quelques minutes à l'émission Matin Débat. Haïti Diplomatie. Le département d'État des États-Unis d'Amérique sollicite le soutien d'autres professionnels de la santé à travers le monde pour faire face au coronavirus. Haïti Diplomatie, le département d'État américain sollicite le soutien d'autres professionnels de la santé à travers le monde pour faire face au coronavirus. Les analyses et commentaires dans quelques minutes à l'émission Matin Débat. Haïti politique. Le président Jovenel Moïse est-il confortable avec son premier ministre Joseph Jouthe? N'irons-nous pas vers éventuellement un remaniement du cabinet ministériel? Haïti politique, le président Jovenel Moïse est-il confortable avec son premier ministre Joseph Jouthe? N'irons-nous pas vers éventuellement un remaniement du cabinet ministériel? Les analyses et commentaires dans quelques minutes à l'émission Matin Débat. Madam, mesye, se ansanm de pwen sa avèk lòt, nou pral fè deba sou yo, nou pral fè kòmantè sou yo, nou pral fè diskisyon sou yo, ce vendredi 27 mars 2020, à l'émission Matin Débat sur Radio Éclair 100.5, également sur toutes les stations de radio relayant cette émission en province également au niveau de la diaspora haïtienne. Bon vendredi, bonne journée, bon week-end, bonne écoute à chacun de vous. Vous écoutez Matin Débat. Matin Débat, jodi a, nou chaje kon legba. E Matin Débat se emisyon gason pa kanpe a. Nou wè ke Matin Débat nou pa janm kanpe pou nou jwe mizik. Èske nou rann nou kont de sa? E tout lòt emisyon danaliz yo, de deba e de lib opinyon yo, fò w ap wè ke toujou gen mizik k ap jwe ladan yo. Enben, nou menm nan Matin Débat, nou pa gen libète sa paske nou pa gen ase de tan pou nou, gen defwa nou pa gen ase de tan pou nou debat menm sijè ke nou mete sou tab la. Donk nou pa gen tan menm, paske Matin Débat pa gen jwèt ladan l, nou pa vin ranse la nan Matin Débat. Ok? Donk Matin Débat se emisyon gason pa kanpe. E ou konnen ke Matin Débat nou toujou chaje kon legba, e bourik chaje pa kanpe. Ok, bonjou Jameson Bernabe. Bonjou Louko Désir, Josué Lexidor e Esaïe César. Depite Pierre Martin ki poko konfime, m ap konfime sa lendi. Paske Jameson Bernabe, nou kapab wè sa, nou pa twò renmen voye monte. Yo aprann mwen genyen 2 atis ayisyen ki ap viv Etazini ki genyen kowonaviris la. E, men se tris, e alò moun sa ki t ap pale avè m nan se yon moun vrèman m ka fè konfyans sou enfòmasyon sa a. E misye potko voye non yo pou mwen. E men se 2 atis ayisyen ki ap viv Etazini ki genyen kowonaviris la. E fò m di w, e sitou New York, e ap pase yon move moman. Bon, e la, m panse ke li trè enpòtan. E n ap adrese n donk a tout mesye, jisteman, ki gen zam nan men yo. Mesye sa, m kwè ke nou pa ka fè l. E paske mesye doktè Jerry Bittar, e li sove anpil byen, e gen anpil nan nou ki te bandi, ki se bandi, ke doktè Bittar, donk li menm li sove vi nou. Ok? Alò, lenfòmasyon, madam, mesye, se kwa? Se ke efektivman, maten an, e doktè Jerry Bittar, pandan ke l ap soti lakay li nan Pèleren 4, ebyen, moun ke yo pa rive idantifye, yo kidnape l avèk tout machin li. Ok? Donk, nan moman n ap pale a la, donk, Jerry Bittar de lopital Bernard Meuze. Nou konnen ke lopital Bernard Meuze, se pou lè frè Bittar. Donk, Jerry Bittar, aktyèlman, li nan men ravisè yo. Ravisè yo. E n ap mande a mesye sa yo, e kèlkeswa nèg ki nan kesyon gang, ki se bandi, ki se chèf, oubyen ki se lidè nan yon zòn, jan ke yo rele nou an, e rele nèg sa yo, fè kontak mesye, fè kontak pou yo libere doktè Jerry Bittar. Ok? Donk, libere doktè Jerry Bittar, paske doktè Bittar, li vrèman sove anpil vi, sitou nan moman manifestasyon. Gen anpil militan politik la ki pa mouri, ok, se gras a doktè Jerry Bittar. E gen de bandi tou. E jodi a Arnel Joseph ki nan prizon, li pa mouri, se gras a Jerry Bittar. Paske premye kote yo t ale avèk Arnel Joseph, kote yo t ale avè l? Lopital Bernard Meuze. Ok? Donk, Arnel Joseph, ou menm ki nan prizon an, donk, si w ka fè kontak a nèg yo, fè kontak a nèg yo. Ok, pou yo libere doktè Jerry Bittar. Ok? Paske doktè Jerry Bittar, li rann anpil sèvis. Donk, sitou a nou menm dan lopozisyon. Anpil nèg nan opozisyon an, doktè Jerry Bittar rann nou sèvis. Li rann sèvis donk a bandi tou. Ok? Paske li pa nan kesyon gouvèneman, li pa nan kesyon opozisyon, li la pou l bay sèvis a peyi a. Kit ou se bandi, depi se malad ou malad, depi ou rive nan lopital Bernard Meuze, enben doktè Jerry Bittar, li ba w swen. Kit ou se opozisyon, depi ou rive nan lopital Bernard Meuze, doktè Jerry Bittar, li ba w swen. Kit ou se moun gouvènman, depi ou malad ou ale nan lopital Bernard Meuze, doktè Jerry Bittar, li ba w swen. Donk jodi a m panse ke jodi a fò sosyete a kanpe sou sa. A wi, fò n klè sou li. Zafè kidnaping nan sa nou pa ka, non, sa pa ka pase. Se tèlman nèg yo santi lapolis gon relach. Mesye, libere doktè Jerry Bittar. Libere doktè Jerry Bittar. Gon lese ale tou, gon lese grennen o nivo de la polis nasyonal. Libere doktè Jerry Bittar. Ok? Donk m pa konnen si mesye Gran Ravin ap tande, mesye Vilaj de Dye, e nèg Savyen, nèg Site Solèy, paske m konnen ke tout nèg sa yo pratikman konekte. Tout nèg gen kontak nan lari a la. Ok, Babekyou, Babekyou degaje mesye, degaje mesye chèche enfòmasyon. Ok, chèche enfòmasyon mesye. Donk libere doktè Jerry Bittar. Yo kidnape li maten an. Ok, Pèlen 4. Pèlen 4. Trè byen. A tout machin li. Donk libere doktè Jerry Bittar e la nou menm nou pran sa a kè. Isi an donk nan emisyon Maten Deba. Li pa posib. Alò se la pou nou konprann wi madam mesye. Sa di ke pandan w wè gen koze kowonaviris k ap pale, ou wè ke tout bagay ap regle. Lopinyon okipe pa la kesyon de kowonaviris, kòmsi pèp ayisyen nou ta sanse met nan tèt nou ke nou fin viv. Non, lavi a pa kanpe. Ok, gen lòt viris ki la, e nou poko ap jwenn medikaman pou yo. Ok, nou gen anpil lòt viris ki la ke nou poko ap jwenn medikaman pou yo. Se sa m t ap di yè maten an wi. Ok, toujou met nan tèt nou ke kidnapin nan poko fini. Nou toujou di n sa, poko gen solisyon ak kidnapin nan. Poko gen solisyon ak kidnapin nan. Sa vle di pandan w wè kowonaviris, ok, tout opinyon an nèt la, kounye a li okipe pa kesyon kowonaviris, tout radyo sou kesyon de kowonaviris, epi anba anba gen de bagay k ap regle. Ok, m panse fò nou fè trè atansyon. Trafik dwòg ap fèt. Oh, anpil dwòg. Trafik dwòg ap fèt. Anpil dwòg. Gen anpil lòt moun, gen anpil moun k ap mouri la tou. Ok, donk Jerry Bittar, mezanmi, doktè Jerry Bittar, e n ap mande mesye ki gen Jerry Bittar nan men yo, ok, libere doktè a paske li rann anpil sèvis, donk, a peyi a. E sitou a dè bandi ke dèfwa lapolis konn fin arete yo, ou di mwens yo konn fin nan afwontman avèk lapolis, epi se nan lopital Bernard Meuze, donk, y al pran swen. Ok, donk fò nou, atansyon mesye, donk la libere doktè Jerry Bittar. E gen anpil nèg, gen anpil moun ki rive lòt bò a Louko ki pa gen lajan nan men yo. A wi, gen de moun ki, a wi, gen de moun a ki opozisyon gen anpil dèt pou lopital Bernard Meuze. E opozisyon gen anpil dèt pou lopital Bernard Meuze. Leta ayisyen dwe, Leta ayisyen. Leta ayisyen dwe lopital la anpil lajan. Espesyalman lapolis nasyonal.